yo te make pa twalèt la. Gon moun ki vin ap pase, li gen yon twalèt ki kenbe l, li antre nan senmityè a, li twalèt li. Men twouve gen yon polis k ap parèt, polis la wè li. Li retire chapo li, li kouvri twalèt la. Pandan li kouvri twalèt la, polis la parèt, li di, Kisa w ap fè la? Li di, Se yon pijon wi mwen kenbe la men m bay chapo a sou li, m pa wè kòman pou m pran l. Polis la kouri dèyè l. Polis la di l konsa ale. Kounye a polis la fè l ale men pou l ka kenbe pijon an. Kounye a la polis la kenbe men l sou chapo a tou. Polis la di m ta pran pijon an la, li prale. M ta pran pijon an la, li prale. Polis la foure men l. Li kenbe pijon an. Non an, ki pijon sa? Men antere nan twalèt la. Lè l gade men l, men l boudonnen nèt. Mezanmi! Kounye a nèg la gentan ale. Nan nèg la ale, polis la rale, li rale zam li bay pou l ta batay. Pou l ta batay, li pa jwenn moun pou l batay. Men tout twalèt yo pran nan zam nan. Mezanmi, sa yo move blag. Kounye a pa gen lòt blag ankò, m konnen w renmen bay blag. M te gen, m ekri nenpòt 7 blag pou m ba ou pou m wè si w konnen yo. Mwen menm? Wi, m ap wè si w konnen. M se yon moun ki la lontan. An men ok, si w konnen wi. Kisa machann bannann te fè lè vòlè a te vòlè bannann nan? Oh oh, yon machann bannann? Machann bannann sa a, se moun bò lakay mwen ye. Kounye a la, l ap rele, bannann, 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 bannann. Gon vòlò ki di, machann bannann, nou jwenn mwen yon grenn bannann. Men e vòlò byen vòlò. Kounye a la, pandan machann bannann nan ap rale bannann pou l al vann li, li ba pi bon pat bannann li pou l kouri. Machann nan kouri dèyè l, machann nan kouri dèyè l, li di, bare vòlò bannann, bare vòlò bannann, bare vòlò bannann. Vòlò a floup, li pase dèyè yon mi. Li kenbe machann bannann nan, li ba li, li ba li, li ba li, li ba li. Sa l ap ba li konsa menm? An, an, m pa ka di, ou konnen gen timoun ki ka ap gade bagay la, ki ka ap gade videyo a, m pa vle bay. Yon kote machann bannann nan rive, santi bagay la bon, machann bannann nan di konsa, Ou pa vòlò bannann ankò non. Sa l vòlè? Ou se vòlò nannan. Hey! Ok. Anpil moun di yo pa renmen chinwa. Poukisa? Chinwa? Chinwa manje twòp, twòp tchanpan. E pou sa yo pa renmen? Twòp tchanpan lè fini, chinwa manje twòp tchanpan lè fini lang li an moun pa konnen. De ou al ou mèt al achte la chinwa pa ka pale okenn lòt lang, e tching tcheng tchong, tching tcheng tchong. Ok. Yo manje twòp tchanpan. E blag poul yo te fè kouvè a? E? E blag poul yo te fè kouvè a? Poul kouve, poul kouve a? Se yon zanmi m ki te vin isi. Kounye a la, li mande yon Ayisyen ki isi a lontan. Kòman yo di poul kouve kasi, kasi kale. Kounye a la, li di an espanyòl, kòm di an espanyòl, kòman yo di l an espanyòl? Wi. Li di, la gallina ta cubao casi calao. Redi m ankò, redi m ankò. La gallina ta cubao casi calao. La gallina ta cubao. La gallina ta cubao casi calao. Menm mwen m pa ka di bagay la non. An men e pa yon reyalite li ye non. Ah ok. Kòmsi la gallina ta cubao casi calao. Ok. Kòman yo di poul kouve kasi kale an espanyòl. Ok, ok. Ou mèt ban m blag, mwen m ap reponn ou tout. E kouzen w nan, sa w te gen avè l? Kouzen m nan? Monchè, ou konnen manman m t ap viv isi Sendomeng. Wi. E, yo di m te fèt Sendomeng, mwen m pa kwè. Paske m pa gen papye, gon tonton m ki di m e pa Sendomeng m te fèt. Ki yo fè, kòman fè di? Bon, fò m met kach nen, yo di moun pa pale konsa. Ah, men m pa gen kach nen tou. Ah, ou pa gen kach nen, n ap pran konsa. Kounye a la, nou gon ti pwoblèm, kouzen m nan di m konsa, ah, sa fè manman w konnen yo toujou ap anmègde moun, sa fè manman w chita Sendomeng l ap pran mal nèg la. Mwen menm, non, bon mwen si konvan, papa te ongan. Men papa ta manman, papa ta manman, papa kòmanse antre nan plas sa, li vin pran lòt fi. Men manman toujou ap fè jalouzi. On jou mwen a misye nou gen pwoblèm. Misye di m konsa, e sa k fè manman w Sendomeng li la, l ap pran mal gason an. M di mal gason konsa, ou deja konnen kisa l di m. Kounye a la, mwen menm m santi bagay la nève m, m di konsa, e sa fè manman w ap kriye pou nèg la? E sa fè manman w ap kriye pou gason an? Kounye a l rele l al di manman n sa. Mwen menm ki pa konn si l di manman n sa, m al pran ti dife lakay li a, ti pou kokoye, m konnen nan mòd e ti pou kokoye mwen ap chache dife ka moun. Kounye a la, m fin pran dife, ti dife m ale, m wè manman an parèt dèyè m nan, tou dousman, tou, li bap li kenbe ponyèt mwen. Li di konsa, kisa w te di pitit mwen la, kisa w te di ti gason an la? Apa w di konsa, m ap kriye pou nonm. Kounye a, tonton m nan ki te la, li parèt, li di, mè wi, bon w ap kriye pou nonm wi. Kounye a, pou tonton w nan ta pran w, li kale w, li di w manman an l ap kriye pou nèg li. An men tonton w te gen sa pou l te di. Si l pa t parèt la, li te ka ban m kou. Ah, ou te mele wi la. Wi, si l pa t parèt, li te ka ban m kou. E kisa k te pase w a kamera a menm? Ki kamera? Kamera a. Sa k te pase w avè l? E pa mwen menm. Se yon patnè ki t ap fè seren. Ah, ok. Seren, e menm jan yo rele l Ayiti pa vre? Gwatimann, yo rele l Gwatimann. Gwatimann isi, Sendomeng. Wi. Ayiti yo rele l seren. Sa k pase? Misye ap fè sèren, gen anpil tan nan sèren an. E li gon frè l ki sot Ayiti, kounye a l santi li chak swa la, li gen madanm li, kounye a li di bay misye, ba l bay misye fè yon jou pou li, epi la pou l ka fè yon swa dòmi lakay li. Men patnè li menm ki sot Ayiti, li pa konn sa k rele kamera, li pa konn si anlè a gen kamera. Kounye a li kale ti afè li, l ap gade. Ki jan redi mwen? Li kale ti afè li, l ap gade. Li rive nan yon lè nan nwit la, li kale ti afè li, l ap gade. L ap gade ti bagay la? Wi, l ap gade. L ap gade, l ap manyen afè l. Men li pa janm konn si gen kamera nan demen se lè frè a rive ay, kounye a moun yo al verifye kamera. Lè yo gade, yo wè misye k ap jwe avèk ti afè l. Yo mande misye kiyès sa? Kounye a misye poup li sezi. Li sezi lè li ale li wè la frè a. Frè a pa janm tounen yo pran. Kounye a yo di pou ta voye misye nan travay la. Men kote w jwenn ak blag sa yo ye? Oh oh, m gen blag. Ou pa gen blag, ou mèt poze m blag. Mwen gen blag mwen. M ap ou pa dwe ekri blag pou mwen. E Louis, sa Louis, Louis Pòtoprens, ou konn blag sa? Louis la, Louis, e pa Louis. E wi, wi, Louis la. Lè m konnen blag yo pase lontan, m mal pou konnen yo. On matant mwen ki. Men yo konnen fè m ta. On matant mwen ki sot Pòtoprens nan epòk desanm nan, ou konnen nan desanm, li gon sè l ki rele Anit k ap fri. Men Anit toujou sere lwil yo, lwil ba yo pou li pou yo fè manje. E li sot Pòtoprens avèk ti bagay, ti machandiz, tout ti bagay nèt, men gon galon lwil, li retire galon lwil la mete atè nan, li mete l atè nan kwen kay la. Pandan li met lwil la atè nan kwen kay la, e men li gen manman l ki rele Anyès. Anyès la gen doulè. Kounye a l pral pran dlo pou l fè twalèt. Li te gwo vant? Li nan fè nwa, non. Li gen doulè, doulè. Ah, ok, doulè pye m, doulè granmoun, doulè granmoun. Kounye a l ale pou l al pran lwil pou l fè twalèt li. E pa pou l fè twalèt li, li gentan fè twalèt li. Kounye a, menm ti mari mwen m ap fè manje nan kizin nan. Kounye a l tande Anyès di, O, o, ti mari, apa dlo a glise. M fè twalèt mwen, dlo a glise wi. Dlo a glise. Kounye a ti mari met de men nan tèt li, li rele anmwe. Manman m touye m. Mezanmi sa manman Lè li rive jwenn, lè li rive jwenn li fè twalèt li ale, li fè twalèt li ale. Mezanmi! Kounye a galon lwil sa, li fè ti twalèt li byen paske li glise. Depi li pase ti men li tou lave. Gon moun, gon, lè l fin bay lwil, gon moun ki al lakay li a lwil la. Hein! Li pran lwil la, dlo li fè twalèt li a wi. Wi, gon moun ki pran, gon moun ki pran lwil la. Bagay la ret sekrè. Mesye! Men, tout moun k ap gade videyo a, y ap pataje, y ap like li, y ap abòne, y ap peze ti klòch la. Ok, ok. Depi yo peze ti klòch la, nan dezyèm pati a, sa se yon premye pati. Te gen yon blag nou te bay, sa e te yon blag, yon ti goute l te ye. Wi. Men sa se yon nou pati a, sa se yon premye. Ah, ok. Ou vle di pou moun yo like, pataje, epi abòne. Y ap jwenn plizyè ti blag, plizyè ti blag. Lè w gen ti blag ankò, depi yo like, yo abòne, yo pataje. E nou gen feyton, nou gen feyton nou n ap travay la tou. Ok, ok. Se lè n ap tann pou nou kòmanse avèk sa. Yo pa bezwen dekouraje moun ki abòne. W ap tou di moun yo tou feyton an sou pye, yon ti pwoblèm ki pase. Yon ti, pa pwoblèm, yon ti pwoblèm, yon senp ti pwoblèm li ye, n ap rezoud li.